Yo mande w renmen epi w ap vin reponn, oh, ban m yon ti tan, m bezwen tan. Èske w ap ka tann mwen? Oh, ou mèt kontinye ak lavi w paske m p ap ka ap ret tann Jezi epi pou m ap ret tann ou tou. Ou konn kilè pou konnen lè lanmou an reyèl? Like, kilè w ap wè lanmou an vrè? M pa konnen tou. Klè de. Pou pale jwèt ki genyen ak kè m w anvi jwe? Ebyen ok. Ou pa jwe jwe non. Ak kè m w anvi fè lago? Ebyen kòmanse kouri non m kase pye w. 3 rezon fè m poko gen yon machin. Premyèman, m pa renmen machin ki gen kawotchou nwa. M pa renmen sa ki vin ak kawotchou nwa yo. Epi m pa renmen machin ki gen fren. Twazyèmman, m pa renmen machin a volan. Epi koulè m bezwen an poko gen. M bezwen yon koulè jaune grenat, li poko sòti. Kou l sòti, m ap achte l an premye. So, pou kounya m ap mache. Vini m ba w estrateji ki pi fasil pou twonpe moun ki nan volan san l pa kenbe w. Premyeman, sa k fè w la toujou sanwont, w ap tann mwen fin pale, pa vre? W ap tann mwen fin. E chanje w p ap chanje wi, Cecilia! Gad fòm tèt Janwobè a non. E chanje w p ap chanje wi. Si m fè yon resepsyon nan maryaj mwen, te gaz m ap bay. E mache avèk godo. Sinon m ap kontribye, m achte kòb. Sèlman m wè w gentan ap atache w ak moun sa. Tout bagay ap byen pase pou kounya w gentan panse w fin rive. De twa pawòl yo di w gentan panse w se yon Juliette ki jwenn Romeo, ebyen ok.